Prale. Pataje live lan moun nan m pral pale. Pataje live lan. Damn, it's raining. Pataje live lan moun yo, pataje live lan, pataje live lan, pataje l. Cause fò live sa rive kote li gen pou li rive an, ok? Pataje live lan. Cause bon m di w bagay, ou wè mwen menm, I'm one person ki real sou Facebook lan. Ou konprann mwen? I'm one person who's real. Ok? I'm not with that fake shit on social media. M di yon bagay m kanpe dèyè l. Men sa, men sa m te di yè. M pa di konsa ke m t ap tiye Florence. Se pa sa m te di. M di konsa ke y ap poste foto m on weekly news. Ayisyen pa janm pale jan bagay la ye. They never pa janm pale jan bagay la ye, jan bagay la pase. Fò yo mete magi, fò yo mete sèl, fò yo mete tritri, fò yo mete tout bagay nèt ladan l. Konprann mwen? Fò yo mete tout bagay nèt ladan l, pou yo ka fè yo buzz ansanm avè l. Cause guess what? Si pa gen buzz, they don't make money. Ok? Pè Jojo sanwont anpil. Cause m chanje, lè Pè Jojo ap fè show l lan, m gen tout text message yo la. Kote anpil atis, se anpil atis zanmi m, se mwen menm ki voye yo sou show Pè Jojo an. Kounya la, y ap pran, y ap use yon pretext, m di m ap tiye Florence, poutèt Florence ap ranje kredi. Yo! Depi 2007, depi 2017, m te voye email la bay Florence, wi. Kòmsi pou m ta manje yon moun, poutèt they fixing fucking credit on Facebook? Like, are you fucking kidding me? You know, yo p ap janm pale bagay la jan l ye, se sa fè Ayisyen, tout tèt yo nan bounda yo, m di yo tout kolangyèt manman yo. Ok? Men li sanwont anpil yo. I don't do shit to these people. M just wè foto m ap, is being publicized nan Weekly News. Kiyès ki gen Weekly News? Florence ki gen kontwòl Weekly News. Ok? My photo is being publicized on Weekly News. M di yo konsa ke, si yo pa fucking rete, m ap fè yo rete. Se sa m te di. Ok? I know exactly what the fuck I said. And I mean what I said. M di se la Miami nou ye. M mean sa m di an, wi. Ok? M pa vin di la sa m pa di, sa m pa di sa, non. M mean sa m di an, wi. M di if they don't leave my ass the fuck alone, we're right here in Miami. Let's do it right here in Miami. Ok? I sit here behind Facebook, m pa chita dèyè Facebook platform, m pa jwe going back and forth. I'm right here in Miami. Let's do it in Miami. Let's do it in Miami. N ap poste foto m on Weekly News, kiyès ki t ap dakò that bullshit? Ok? Se sa m te di avèk bouch mwen. I know exactly what I... Oh, y ap di, oh, poutèt Florence ap ranje kredi. Who gives a fuck Florence ap ranje kredi? That shit don't faze me. I'm on a fucking different type of level. I gained over 4,000 clients. Why would I give a fuck about somebody else that's doing the same shit? Who's not even doing the same shit that I'm doing? Si m te yon moun ki ta egoyis, Pè Jojo pa t ap gen jounen jodi an. Fred pa t ap nan biznis. Blandine Ferdinand pa t ap nan biznis. Mackenson pa t ap nan biznis, tout moun sa pa t ap nan biznis jounen jodi a. Poukisa se Florence m ta rayi? Ok? I don't like her fucking ways. And that's what I said. Nou bezwen pou m ap achte figi yon moun for what? Ok? Kisa moun sa pral fè pou mwen? Li pa pral fè yon mèd pou mwen, non. Ok? M tou bloke moun sa. Wi, gen 24 desanm, but guess what? M pa gen yon nèg m ap taye sou li non to be on stage. Know the difference. I'm a single woman, I can fuck whoever the fuck I wanna fuck. But guess what? E madanm marye yo k ap taye avèk nèg to be on stage. Ok? Pa ouvè zye nou. Kòmsi nou pa wè, nou pa wè kisa k ap fèt la sou nèt lan. Ok? Nou pa wè sa k ap fèt sou nèt lan. Y ap chèche yon fason ke pou yo pale, pou yo fè yon buzz. Yon buzz yo vle fè pou yo ka gen views nan show yo. That's all it is. Li pa anyen ankò non. Oh. M gen tout prèv yo la wi moun yo. M gentan rele avoka m maten an wi. Don't fuck with me. Kite yo, kite yo. M gentan rele avoka m la moun yo. Alright? M gentan, yeah, m gen avoka pa m. Ok, m gentan rele avoka m la maten an. Ok, for defamation of character, for putting my pictures everywhere, talking about me, talking about my business. Yeah, I called my attorney this morning. A vin di, oh, m te di m ap tiye Florence, petèt Florence ap ranje kredi. Like, are you fucking kidding me? M di konsa ke if they don't stop posting my pictures on weekly news, m ap fè yo rete, se nan sans sa m te di l. Ok? Pè Jojo, karma is gonna hit you very fucking hard. W ap pale de mwen menm ki se yon bouzen, e fanm ou la ki te bouzen. On nèg avèk vye kaka bèt lèd ou an cheri. Se drive li t ap drive, ap drive koko l tout kote wi. Gon konn fanm ou la yo. Shit! You put a ring on a hoe, nigga! A hoe! A hoe! Not even a pretty hoe, a ugly ass basic hoe. And you wanna talk about me? Shit, you wanna talk about me? Your hoe is so fucking ugly, yo. And you wanna talk about me? Your hoe is anybody get a pass. Okay? You're not in that relationship for love. You're in that relationship for the lifestyle. Paske ou pa t abitye avèk seri de lifestyle, lifestyle sa yo ki ka pale. Nou nan ap pale de Mannie Dodonje e Chantal. E Chantal, ki pase menm 50 nèg. M gen ansyen nèg mwen ki te avèk Chantal, wi. E Chantal, anvan ou te marye avèk Chantal, ki vi Chantal t ap fè? Ok? Ki vi Chantal? Chantal se yon fanm ki t ap bay nèg lajan pou te taye l. Ap achte machin bay nèg. Bon, nou p ap janm pale de moun sa yo. Ou konprann? Nou p ap janm pale de moun sa yo. You feel me? Kounye a se madan marye li ye. Se ou menm sèlman ki te ka marye ak yon fanm tankou Chantal, wi. Ok? Se ou menm sèlman ki te ka marye avèk yon fanm tankou Chantal. Lòt nèg yo, se tout nèg se pran yo vin pran, wi. Fanm nan too fucking lèd, ou mete yon bag nan dwèt li. Fanm ou te pran ki te pi anfòm nan se Kim. Kounye a la, you have the audacity pou ap fè live k ap di konsa ke, oh, m ap tiye Florence. Depi kilè m te di m ap fucking tiye Florence? M di konsa ke, if they don't leave my ass alone, we right here in Miami, Florida. I could pull up at any time. M ka fè nenpòt moun pull up devan kote yo an. Se sa m di. Ok? And I mean what I said. I'm not gonna go back to my words. I mean what I said. If they don't leave my ass alone, we're right here in Miami, Florida. Okay? That's what I said. And I know exactly what I said. I mean, oh, m di m ap tiye Florence, ok? M ap tiye Florence pou tèt l ap ranje kredi. Si tèlman nou menm nou pa prè pou tèt pa nou, sa y ap fè m tou. Y ap poste tout afè m on weekly news. Every fucking day I'm on fucking weekly news. Nou pa prè se yo menm ki anrase m, non? Nou pa prè sa, non, moun yo. Nou pa prè se malpwòpte sa ki anrase m anvan, ki fè ke mwen menm vin pale ansanm avè yo. Nou pa p wè sa. Nou p ap janm wè sa. Ok? Bon, n ap di, oh, Manite for life, li di l ap tiye Florence. For what? Pouki pa m ta tiye Florence la? M di l konsa ke I know she's the one that's behind that page. Ok? She has a people behind that page. Se sa m te fucking di. To take my name out your motherfucking mouth and leave my fucking ass alone. Se sa m te di. Ok? That's what I said. Nou pran live lan, y'all take it and twist it completely around. Oh, m di m ap tiye Florence, pou de Florence ap manje kredi la. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Ok? Depi 2017, m te voye email lan bay Florence, wi. M te voye email la bay Florence depi 2017, wi. Ok? Depi 2017, si m pa t vle l te antre nan biznis lan, poukisa m te voye email la ba li depi 2017? Pou li te antre ladan. Why would I be mad because she's doing it? You understand? Se menm jan lè m gen biznis krèm, mwen pa gen moun ki pa ka di m ou mad. You know? Nou tout la pou nou manje. There's enough out there for everybody to eat. Y'all take my words and switch it completely around. Pou nou fè platfòm avè l, pou nou fè buzz ansanm avè li, ok? Pou nou ka pale plis kaka de mwen menm, pou nou chache fason ke, oh, pa gen buzz sou net lan. Ann nou fè buzz jodi an de Mannie Dodo G. That's all it is. Let me tell you something. And I'm gonna say this once more time. Okay? If y'all don't fucking leave me alone, I'll find a way for y'all motherfuckers to leave me alone. That's what I said. Okay? M pa vin la sou fo paj. Sa se paj Mannie Dodo G li ye. And that's what I said. Leave my motherfucking ass alone, and I'll leave y'all motherfucking ass alone. Y'all motherfuckers, nou la n ap ting, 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 moun, kon moun nan reponn, nou, oh, moun nan fè jalouzi poutèt Florence. What, for jalouzi for what? For dancing, shaking your ass on stage? Bitch, you gotta shake that ass on stage 'cause your motherfucker ain't working. So, hello? You gotta shake that ass on stage, honey. Okay? You gotta shake that ass on stage 'cause your motherfucker ain't working. Shit, if I have to be on a strip pole, I'll be on a strip pole too for my motherfucker. Okay? So let's not even go there. M ap fè jalouzi. Jalouzi de kisa la? For what? Yo, kite moun nan mare po moun yo. Wè jodi a samdi li, wè l ap fè lapli. Gade pou dat li pa fè m lapli Florida. Ok? Jodi a l ap fè lapli. Jodi a se yon jou pou moun relax lakay yo. Ok? Se 4000 efraksyon kliyan m fè, wi, moun yo. 4000 efraksyon. Sa vle di se tou le 4000 efraksyon kliyan k ap plenyen de Mannie Dodo G. Hein? Ok. I have something for y'all. M pa gen anyen m ap di ankò. Ok? Yeah, I'm telling you guys, y'all fucking with the wrong motherfucker. Ok? 'Cause mwen m se yon bouzen ki entelijan anpil. M sèlman entelijan, m pè tèt mwen. Alright? Y'all fucking with the wrong bitch. I'm telling you guys, y'all fucking with the wrong person. Y'all need to find the right person to fuck with, 'cause I'm not the one to be fucked with. Ok? 'Cause mwen m pa annuiye moun. I don't bother nobody on social media. All I do is promote myself and that's it. Promote my business and that's it. But lè m wè n ap mete m nan lòt platform, ap joure m, ap di m betiz. Ok? Of course, m ap vin live to answer you, y'all motherfuckers. K ap mete m nan weekly news. Ok? Nou p ap janm pale jan bagay lan ye a. Oh, m ap fè jalouzi pou Florence, k ap ranje kredi. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? I'm the mastermind. Okay? I have a mind of a masterpiece. Okay? Kounye a pou jounen jodi an, pou m ta rayi Florence, pou kisa pou m ta rayi Florence nan? Pou ki bagay pou m ta rayi Florence nan? Tell me. I would like to know why. I would like to know why. Moun pou m ta rayi sou Facebook la, se Nerline Laurent. Ke se Nerline Laurent ki chita pi pase nou tout la. Ou konprann mwen? You feel me? Pou m ta rayi Florence, pou kisa pou m ta rayi la? Bon, se yon malerèz k ap fè efò menm jan ansanm avè mwen. Kounye a la, kounye a.